Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou gen lontan nou pa wè ti zanmi nan kay la. Mwen vin prezante cheve sa. Cheve sa se 16 pous li ye. Guys, si w mete bèl cheve sa, w ap vin milyonè, w ap vin gen kay. W ap gen nenpòt 10 machin. On gwo kay w ap vin genyen. W ap vin gen siksè pou viv nan lavi w. Gade, gade yon bèl ti cheve. Se sèl nan men ti zanmi, se sèl nan men ti zanmi w ap vin fè m vann. W ap jwenn cheve sa. Ya, w ap jwenn ti cheve sa. Ou kòmanse pa ka pale kreyòl? Hein? Wi. Wi. Ti zanmi di nou cheve sa son 16 pous li ye, li di ou menm ki achte cheve sa w ap viv lontan. Wi. W ap fè bèl rankont nan lavi w, w ap gen kay, w ap gen machin, tout sa w gen bezwen w ap ka posede yo lè w achte cheve sa. Lè ou mete cheve sa, se yon 16 pous li ye. E ti zanmi di w se sèl nan men l ou ka jwenn yon bèl cheve konsa a meyè pri. Meyè pri. Nou tande? A meyè pri. Bondye fè nou tande tout sa ti zanmi di nou, nou kapab rankontre nan lavi nou lè nou mete yon bèl cheve ki soti nan men ti zanmi. Se pa mwen ki di, se li ki di. Ann ale. Ann ale pou kinky curly sa. E li menm, si yon moun achte li. Sa se yon 14 pous. Ok? Sa se yon 14 pous. Ki koulè li ye la? Brown. Brown, yeah. Yeah, yon mawon li ye. Se yon 14 pous li menm. E si w achte cheve sa w mete l, kisa w ap genyen nan lavi w? W ap gen siksè nan lavi w. W ap fè siksè toujou, wi? Wi. Si w mete yon cheve konsa, wi? Wi, wi. Ki kote yo ka jwenn cheve sa a? Nan men manman ti zanmi. Oh, sèl nan men nou? Wi. Ok. Ebyen se jan ti zanmi di nou an, ki nimewo telefòn w ap bay pou yo rele pou cheve a? Nou konnen l deja, se 203 522 70 86. 203? 522 70 86. Sa ankò se yon 14 pous. Yon toujou kinky curly, se yon 14 pous sa ye. W ap jwenn li nan men nou, w ap jwenn li pa 3, pa 6, pa 12 nan men nou. Ok guys. Tout jan w vle l w ap jwenn li. Ki koze sa? Pa solèy la kouche sou nou. Se pa vre. M jis kwè m nan yon rèv. Apa li w ap fache. M pa pè, m pa pè. W ap fache. Yeah. Mèsi. Yeah. Cheve yo byen bèl, guys. Wi. Bon ti bagay. Cheve yo, men nou pa vann cheve madigra. Fantezi. Kòman yo rele yo a? Vye cheve ki pa bon yo. Wè sa m ap mouri pou li. Oh my God. Sa se yon bòb 14 pous. Oh my gosh, I love M ap mouri pou ti cheve sa. Li twò resan. Wè? Yon bòb 14 pous. Yon bòb 14 pous. Ok. Cheve sa twò bèl, m twò renmen l. Se youn konsa ki nan tèt mwen an. M twò renmen cheve sa. Se youn konsa ki nan tèt mwen an, 14 pous. Manman, ou ka fè m kado? Fè w kado? Wi, m renmen l. Èske w tande m ap pwomote cheve la pou fè kado? Wi. Se pa vann ou tande m ap vann la? Kòman pou m fè w kado l la? E 200 dola. Lè fini tou e pa timoun yo ye, sa pou fè cheve. Ou pa ka nan mete cheve. Manman. E timoun ki non. Nimewo telefòn nan se 203 522 70 86. Rele manman ti zanmi pou pran yon 3 cheve, pou pran yon 6 cheve. Espesyal cheve nou genyen pou fen ane a la. Ok? Sa se yon 14 pous ankò, toujou menm jan avèk sa. Nou genyen mawon. Nou te genyen lòt koulè, lòt koulè yo fini. Pou le moman nou gen nwa, nou genyen mawon. Ok? Toujou nan menm stil sa. Retire je mon chéri. Sa se yon bòb ankò, yon mawon. Manman, ou pa gen lòt mannken? Wi, m gen, m gen tèt ou. Yon lòt bòb ankò. Ah! 14 pous. Brown. Yon koulè mawon, 14 pous. Men anba. Cheve imen, ok? Nimewo telefòn nan se 203 522 70 86. Rele nou pou pran cheve pa w la. Ou t ap di yon bagay? Wi. ap bay moun yo, w ap bay moun yo kòl, ou gen kòl. Non, non, on bagay m t ap di wi. Ok, pale cho. Wi, guys, gade, ban m di nou. Ok, yo di m gade cheve sa e cheve sa, kiyès ou pi renmen nan kòmantè? Di m, mawon an oubyen nwa? Y ap renmen tou de paske tou de bèl. Non, non, ok. Mete kè mov si w renmen sa, mete kè vè si w renmen sa. M pa konnen. Kiyès ou renmen ou menm? Kè mov la. Nwa? Wi. Ah, ou touse sou moun yo twòp. Bye bye.